mesye, lekòl la pa relache bonè jodi a, mesye. Ah, nou pa swiv anpil kou non, men. Ah, bon, nan seremoni, mesye. Nan seremoni, men, nan bagay m pi rayi. Seremoni. Seremoni, l ap chante. E lè kò nou kale, frè. Wi, men l ap chante kòmsi mouri bo, mouri bo a. Baz. Se nan bagay m pi rayi lekòl. Bon, si w bezwen m zanmi w, frè m, pa nan bagay mouri bo a, frè m. Talè m tonbe la n mouri. Kòman ou mouri la menm? M kale misye mouri. Menm si w Ayiti si w ta mouri menm. Kòman, non m pa nan mouri bo a non. Ou wè maten m pa k chante mouri bo. Yo, yo, m pa nan mouri. Ou pa di moun lan si w ta tonbe ou mouri. M pa nan bagay sa non frè m. E ou menm non, ou tou lèd deja, ou pi ka mouri ke mwen ou menm. On prens mwen ye. On prens. Ou wè sa, nou tonbe nan diskisyon mesye. Non, non, m pa konn kilè l ap mouri frè. Non, non, baz. Si w te konn leson konsa chak jou baz t ap bon pou ou. Se ou, nèg la ou pwoblèm mesye. Si m pa byen. Sa gen la menm? Yo, se bagay mouri bo sa ki fè misye mouri kounya la wi baz. Pa mouri bo, pa mouri bo, pa mouri bo. Ey, sa k ap pran misye la menm? Yo, sa bon? Shit. Yo, wè se nan bagay mouri bo sa k fè misye mouri kounya la. Pa mouri. Yo, ban m ale la mwen sekou misye, tande papa. Sa l ap fè la menm? Vini nan tann nou monchè. Monchè, vini pale. Kè sa m ta fè la menm? Yo. Talè, talè. Ann planifye menm, ann planifye. Gason mwen. Men sa w ap fè, men sa w ap fè. Degaje w pou fon bagay pou ale. Mwen menm m pral, kòmsi m pral dèyè anbilans. Ya, mwen m pral, m ap rele mwen sekou. Ah! Fè ti sa ap rele w a. Pa gen pwoblèm. Kèt, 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 kèt. Bon, tankou ou menm, sa w vo? On ti mouri m annik fè tou zwilit, epi ou gentan. Ou wè chak moun yo al chache yon bagay yo fè menn. Kèt, manzè espera, bon m al mouri yon lòt kote. Ou menm, sa menm, sa w vo? Tou zwilit.